sitwayen k ap travay pou Uber. E tandiske, si se yon moun ki te moute machin nan, yon blan, li ta disparèt nan machin misye a, kote misye ye yo t ap jwenn misye. Pa gon kote pou misye ta ye nan mond sa pou yo pa jwenn li. Se la pou montre w. Li di, lè m ap pale, nou panse m vin pale pou pale. Anpil nan nou menm nou pran m pou moun fou. Tonnè kraze m, mwen menm, mwen menm m konnen m pa fou. An mwen menm m konnen m pa fou. Se nou k pran m pou moun fou. Nou pran m pou, misye renmen pale kaka, li pa menm konn sa l ap di. Misye fè vin nan peyi, li pran pòz li kankou moun ki gen 30 an, 40 an isi. E pa nou tande l la. E poutèt sa m vin a videyo sa a. Sitwayen sa disparèt pandan l ap fè Uber. Lajistis amerikèn poko janm ka bay sitwayen sa, poko janm ka ba l jistis. E Uber tou li menm li poko janm ka di anyen. E lè m t ap pale la a sou dosye Uber a, nou tout te pran m, nou te voye m anlè. M ka konprann se Uber a n ap fè degouden nou, n ap fè sesi. Moun k ap pale avè w la la menm m te nan Uber a tou. M te ladan l tou. Ok? Se sa k fè mwen menm m ka pale de li konsa. Antouka.